Bonswa tout moun, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se zanmi nou Wedline, byenvini ankò sou chanèl mwen an. Jodi a nou vini ansanm avèk yon lòt videyo. Avan nou antre nan videyo a, m ap di tout moun ki abòne sou chanèl YouTube mwen an mèsi e ou menm ki ap gade videyo sa ki poko fè sa, al abòne ou pap regrèt. Ok? Non an se Wedline John Julien. Ok. Jodi a, nou vini ansanm avèk yon videyo kote ke nou pral fè diferans de mesye yo antre medam yo. Mwen gen yon foto la, m pral kite nou analize foto a pandan 30 segond. M ap retounen pou m bay opinyon m, ou menm ki gen yon opinyon pozitif ou negatif, kite l epi n ap avanse. Ok, nou wè foto a pa vre? Nou wè foto a, nou analize l, nou gade l. Kisa nou panse de foto sa? Ou menm ki jèn fi, ki se yon manman, ki gen yon fanmi, ki gen yon paran, ki gen yon fiti, ki gen yon mari, ki gen yon mennaj. Kisa w konprann de foto sa? Kisa w panse? Ann serye medam. Ann serye. Pou jan mwen menm m wè bagay yo ap prale la ansanm avè nou menm fi ki si presyez. M pa wè mesye yo nan eta sa non. M pa wè mesye yo nan yon eta konsa. Mezanmi, an nou pran konsyans. Humm? Ann pran konsyans. Pou jan paran w redi ansanm avè w pou l mete w kote w ye la, epi se sa a w ap bay? Medam, poukisa se nou? Poukisa se nou? M pa janm wè, mwen wè menm mesye, gason ki pran, ki de, ki vle fè tèt yo tounen fi, yo di yo se masisi. Bon moun sa yo tèlman kouvri kò yo. Moun sa yo tèlman, tèlman jere kò yo. M pa kwè menm ke yo ta rankontre yon moun, nenpòt kote yo ta rankontre l la pou moun nan ta di voye yon foto kò yo ba li konsa, y ap aksepte voye l, yo p ap fè l. Pase menm ke yo gen tandans di ke yo se fi, yo gen gason an nan yo menm. E nou menm medam, poukisa se nou? Poukisa se nou? Poukisa se ou? Ou menm ki gen ide fè sa, oubyen ou menm ki te gentan fè sa, èske w konn ki konsekans sa gen ladan l? M pa konnen, sa se biznis ou. Gen dwa se konsa w ka viv, se sa w renmen, se sa w vle fè a vi w, a tèt ou. Men ann serye, poukisa gason yo, yo menm yo pa fè sa? M pa janm ap mache nan lari a pou m wè yon gason ap mache pou m ap gade tout, tout peni l. Pou m ap gade tout kò l. M pa janm wè sa. E m pa kwè ou menm ki fi w ap rankontre yon gason pou w ap pou w ap di l konsa, voye foto toutouni ba ou. E menm kote mande l li, l p ap voye l. Li p ap fè sa. Men poukisa se nou medam? Gade, gade yon moun, on gade yon fi konsa. Yon moun ki ta sipoze gen yon fwaye, gen pitit l ap edike, gen mari l pou l responsab. Gade. Gade kòman kounye a le mond antye ap gade moun nan li pa bay kòl regle anyen pou li on moun Bondye pran sanl li pran tanl li byen fèl tout gason ta renmen posede on fanm konsa e kounye a daprè li li menm li pa bay tèt li regle anyen ou menm wap gadel ou wè kòmsi se on lò ke ou ta gen men li menm li pa menm mete tèt li nan plas yon krizokal petèt se pou degouden. Petèt se pou l ka gen yon moun, petèt se pou l ka viv, m pa konnen pou ki sa l fè l. Men m santi sa dwòl anpil paske poukisa se nou menm medam yo ki sipoze nan yon kondisyon konsa. M pa janm wè yon gason nan yon kondisyon konsa. Gason yo plis renmen kò yo pase nou. Bondye pi byen fè gason yo pase nou. Gason yo pi presye ke nou menm. Gason yo gen plis valè ke nou menm. Medam ann serye, ann pran konsyans. Ann pran konsyans. Pa kite mesye yo ap pede fè pren sou nou, pren sou nou konsa. Ann pran konsyans mezanmi. Mwen menm ki fi m santi sa fè m mal. M santi sa fè m mal pase kò w s on bagay anfen. Imajine w Pou w mete kò w nan kondisyon konsa epi pou w lage tout moun ap analize w. Demen si Dye vle, si w ta vin, si w ta vin vle soti kote w ye a, kòman w ap santi w pou pitit ou, pou fanmi w ap gade yon jan de bagay konsa? Medam, an nou pran konsyans tande. An nou pran konsyans. Nou pral analize, ah, m pa konnen, m pa pale ni kreyòl ni anyen, m pa konn sa m di. Nou pral analize yon dezyèm foto. N ap tounen. Nou wè dezyèm foto a. Foto sa a se, tankou jan nou kab gade l, se yon paran, nou wè kòman y ap viv, ki gen yon timoun ki mouri, e nou gade pou nou wè lòt foto ki bò kote l la pou nou wè kote y ap antere timoun sa a. Lè w fin pran tan ou gade foto sa a, kòman w santi w? Kòman w santi w lè w fin gade foto sa a? Ou santi sa touchan, pa vre? Ou santi sa fè w mal. Ou wè kondisyon sa pa kondisyon pou moun ta ap viv. Pa kondisyon pou pitit Bondye ta ap viv, paske anvan Bondye te kreye nou, li te mete tout bagay la pou nou, pou nou te kapab viv. E poukisa kounye a, menm bagay sa yo Bondye te kreye a, yo gonfle yon sèl kote, yon sèl moun posede yo. Y ap viv, y ap byen viv, y ap manje, y ap gaspiye, y ap jete. Epi yon pati menm ap mouri konsa. Poukisa? Hein? E petèt ou menm jodi a ou ka leve ou ka jwenn yon pen pou manje, ou di w ap pase mizè. Oubyen ou jwenn yon kote pou dòmi, ou di w ap pase mizè. Chak jou w ap kriye, w ap plenyen. Ou bezwen vwayaje, ou bezwen viv pi byen. Wi, tout moun ta renmen viv pi byen. Men ou konnen nan pozisyon w ye a, si moun sa yo te ladan l, yo t ap santi yo byen? Si moun sa, nan pozisyon ke w ye a, moun sa, paran sa k ap antere ti pitit sa, ou panse si li te ka jwenn yon pen chak jou menm jan ansanm avè w pou l te bay pitit li, ou konnen l t ap di Bondye mèsi chak jou? E petèt kote l ye a, l ap di Bondye mèsi paske Bondye ba l lavi toujou. Ou menm chak jou k ap jete manje lakay ou, ou wè gen moun k ap mouri, pa vre? Petèt moun sa gen dwa lwen nou. M kwè ke moun sa yo jis an Afrik. Moun sa gen dwa lwen nou, men petèt genyen ki pre nou. Lè w ap jete, sonje moun ki bò kote w la. Lè w genyen an kantite w ap byen viv, sonje moun ki bò kote w ki pa kapab la. W ap beni. Ou wè moun sa yo kote yo ye a, si yo te jwenn yon moun vin pote yo sekou, vin ofri yo èd yo. Anfen. Mezanmi, humm. Lè w nan yon pozisyon, w ap di se ou menm ki pi mal, gen moun ki pi mal pase w tande, e ou menm Bondye ba ou posiblite ou kapab fè 50 goud, pataje te mèt se yon goud ansanm avèk yon moun ki pi mal tande, ou p ap manke pa beni. Bondye ap beni w. 2 foto sa yo, analize yo, kite opinyon nou pou nou di m kisa nou panse. Se te zanmi w ki te pote ti videyo sa pou ou, n ap wè nan yon lòt videyo.